Tande, Filibè, se depi kounya pandan w piti, pou w aprann sèvi Bondye. Demen si Dye vle pou w pa al tounen yon gangstè. Èske w konprann sa m di w? Bon, mwen gen anpèchman la, m pral Ayiti pou m konn sa k ap fèt. M pa byen pase. Pou pa al tounen yon chat mimi miaw. Demen si Dye vle pou lè w vin prezidan pou pa al vòlò lajan pèp la. Ou tande? Èske w tande sa m di w? Di alelouya. Ok, pa gen pwoblèm. Oh, talè, men telefòn ap sone. Alo? Alo, anpèchman, sa k ap fèt? Fredi, oh, sa k ap fèt, Fredi? Kòman w ye menm? Fredi m ap pale la wi. Fredi. Men w konnen nèg ap gade san pran, ou konprann, n ap gade, n ap gade, n ap swiv bagay, ou konn kòman peyi a ye. E pou ou menm? Ah, ou konnen, poze, poze. Ban m di w. Enhen. Mwen gen 300 dola la m ap vin boule Ayiti la a. Ah, ou konnen, nou pa gen plezi nou a medam yo. Chache fanm pou ou. Ou konnen. Nou pral byen pase lè n rive la. Ebyen frè m tande non bagay Ey fon ti pe fon ti pe Non m ap pale a misye Ebyen bagay yo pa konsa ankò tande frè m. Kisa? Ok frè di men sa pou w fè 300 dola w la konsèy m ka ba ou lè w desann èpòt la al nan mache tèt bèf la avèk 300 dola achte ti sa w gen pou achte epi rive kay gwo manman chache on de twa kat bazens epi pou fonksyone paske dola fè fayit kounye a tout dyaspora fè fayit. Jan w di m nan. Li lè pou goud la fè efò. Ou tande frè m? Ah ebyen banm rete rete m nan peyi m tande. Kenbe 300 dola w la. Banm rete rete m. Ya, pa gen danje. Ou mèt mete l nan microwave, wa manje l. Ebyen ok n ap pale. Diaspora yo, nou fè nèg goud soufri twòp. Viv goud! Respè! Ok, pa gen pwoblèm. Yes. Ou pa ka di m konsa, depi w gen 100 dola ameriken, nèg la parèt nan yon pwogram, men si se fanm ou gen, l ap pran tout wi. Èske w konprann sa m di w lan? Ann di beni swa Letènèl pou yo. Ah wi, sa te pèdi batay, ok. Ah ok, dyaspora yo pèdi batay, pa gen pwoblèm. Dyaspora yo pèdi batay, se sa. Yo pèdi batay. Ah!